Salut Facebook, se Rolandi Joseph Aldolphe avèk Aldolphe Law Group, epi sa se Craig Lawson. Bonswa tout moun. Craig se li menm ki avoka nan kabinè a ki fè tout bagay kriminal. Ok, so jodi a m vle pale avèk ou reyèlman byen vit pou m esplike w tout jan pou w ka fè pou gen kat rezidans ou isit la. Gen 8 jan pou w ka jwenn kat rezidans ou. Premyeman, premye jan se fanmi w. Fanmi w ka file pou ou. Mari w, madanm ou, pitit ou, frè w, sè w, ka file pou ou. Tout moun ki file pou ou, fò moun sa citizen. Except si moun sa se mari w oswa madanm ou, li pa bezwen citizen pou l file pou ou, oswa si moun la file pou timoun ki poko marye, yo pa bezwen citizen pou yo file pou kat rezidans ou. Dezyèmman, si ke ou gen anpil lajan epi ou vle envesti tankou 1 milyon isit la, nan United States, ou mèt vini, y ap kite w vini pou envesti kòb ou, oswa si ou ka fè job isit la, si ou gen yon biznis ka bay lòt moun job, tankou 10 moun job, then wi, y ap ba w kat rezidans ou. Si ke ou genyen yon unique talent ou, ou ka jwenn kat rezidans ou sou sa tou. Nimewo 3, si ke gen yon timoun isit la ki paran yo abize timoun lan, oswa yo kite, yo abandone timoun lan, yo neglect, yo fè neglijans a timoun lan, timoun sa ka aplike pou kat rezidans li. Nimewo 4, si ke ou jwenn azil oswa ou se yon refugee, then ou ka aplike pou kat rezidans ou. Pou azil, azil la se si ke ou pè pèsekisyon nan peyi ou. Epi pèsekisyon sa, fò li sòti paske moun ap pèsekite ou paske koulè kò w, pou race ou, oswa y ap pèsekite ou pou relijyon, oswa y ap pèsekite ou pou pwoblèm de politik ou, then kounye a ou gen yon bon pèsekisyon, ou gen yon bon case azil. Si w ap fè l pou azil, ou gen 1 ane pou file pou azil apre ke ou antre isi. So, li reyèlman enpòtan si ke ou nan sitiyasyon sa, pou wè yon avoka touswit, ou ka rele nou isit la nan Aldolphe Law Group. Nimewo 5, si ke ou se yon viktim de krim epi ou ede polis la envestige krim sa, epi ou ede avoka met moun ki te fè krim lan nan prizon, then w ap kalifye pou kat rezidans ou. Nimewo 6, si ke ou menm, tankou ou se yon moun de abuse, tankou mari ou, fanmi ou, yon moun abize ou, kounye a, ou ka aplike pou kat rezidans ou san moun sa konnen. So, sa reyèlman enpòtan, especially si se yon mari ou, ou madanm ou ki mennen ou isi, epi se moun sa menm k ap abize ou, yo pa vle ba ou kat rezidans ou, kounye a ou menm ou ka aplike pou sa pou kont kò w san moun sa konnen. Nimewo 7, si ke ou isit depi 19,072, li met ou isit ilegal, ou poko jwenn papye ou, kounye a ou ka file pou kat rezidans ou. Ok, epi dènye jan ou ka file pou kat rezidans ou, se yon sa yo rele loto. So, United States, chak ane, yo bay 50,000 viza gratis. Anpil nou Ayisyen ki sot Ayiti, nou pa tèlman kalifye pou sa, paske yo sèlman bay moun ki sòti nan peyi ki pa abitye vini isit viza sa yo. Men, kòm se youn nan jan yo, m te bezwen fè w konnen. So, se sa ke m te gen pou jodi a. Si m pale twò vit, epi gen youn ou pa tande byen, ou ka gade videyo ankò, oswa sèlman rele m. Nimewo telefòn ofis la, se 561 660 77 76. Tout konsiltasyon nou se pou gratis, paske nou menm, nan Aldolphe Law Group, nou travay pou. Alright, so, jan m di w la, se sa m te gen pou ou. Pase bòn semèn. Mèsi. Ciao.